Rekonèt efò w fè nan lavi w, se aprann valorize w antanke moun. Kounye a, yon moun nan moman w t ap fè efò a, ki te la pou ou, ki te apiye w, ki te akonpanye w, byen si ke w dwe rekonesan anvè li. E lè w ap pale, ou dwe di, gras a moun sa a e gras a efò m yo, jodi a, mwen tèl bagay, jodi a m fè tèl bagay. Anpil fwa, m wè nou gen tandans a bliye ou a minimize efò pèsonèl nou yo pou nou kapab monte moun sou tèt nou. Pou nou kapab montre ke nou rekonesan. Ebyen, ban m di w, rekonesans sa a ou vle montre a, kòmanse montre tèt ou li. Avan menm ou kòmanse montre lemonn kijan w rekonesan anvè lòt moun, kòmanse montre tèt ou kòman w rekonesan anvè kouraj ou, anvè pasyans ou, kòman ou valorize efò chak maten w fè pou w leve w al travay la. Kòman w valorize efò pandan w ap mennen vi w, w ap etidye, w ap travay la, pandan w se manman oubyen w se papa. Pale de efò sa yo, yo pa fè de ou yon moun vanta, yo fè de ou yon moun ki konnen lè pou l remèsye lòt moun e lè pou l remèsye tèt li. Li ka pa fè pati de kilti nou, men tanpri, m vle pou kòmanse enkli sa nan sa w ap di chak jou yo. Remèsye tèt ou, valorize tèt ou, valorize efò w yo, rekonèt efò w yo, se pa vantardiz sa ye. Se lanmou pwòp. Se pa yon kesyon de sèl pa di l sale. Se rekonèt ke ou menm tou ou kontribye nan sa ki sot pase a, nan sa k fèt la.